Pwoblèm ki gen nan peyi a la, patikilyèman pwoblèm sekirite a, se yon pwoblèm nasyonal, yon pwoblèm deta. E m pa pale de lòt pwoblèm yo, se yon pwoblèm ki mande non sèlman gen sanfwa, men li mande pou ke moun ki nan pli wo enstans pou dirije peyi a ka mete ansanm e ka gon kowòdinasyon, yon amonizasyon an pèmanans pou bay repons a pwoblèm sa yo. Ò, sa k gen nan tèt la, sa vle di antre CPT avèk gouvèneman an, li montre ke ou ka wè gon bò gen yonn k ap kòde, gon lòt bò gon lòt k ap dekòde. Avèk menas, ou tande nòt de près minis jistis fè soti, eksetera. Sa yo pa kreye anbyans lan nesesè pou ka pèmèt nou avanse, paske gen anpil bagay Leta, se pa nan lari pou yo trete. CPT ekri minis yon lèt pou li di ke gen minis pou revoke nan pòs regalyen. Men si w ap fè yon bilan, gon jan ou fè bilan. Bilan se pou konpare sa k te planifye ak sa k reyalize, epi w a wè nan eka a, kisa ki fèt kounye a, èske se pozitif, èske se negatif. E lè w te di, pa egzanp, ou te ka di nan 3 mwa, men kisa w ap bay pou sekirite, w ap debloke Matisan, w ap debloke Mòn Kabrit, w ap debloke eksetera. Epi lè sa w ap di, men ki resous w ap mete sou pye, men ki mwayen w ap mete, men ki ekipman w ap bay, epi ou di men ki moun k ap responsab ki bagay, epi apre sa w vin evalye. Ò, pwoblèm peyi a sèlman nan moman sa, pa sèlman moun ki nan pòs regalyen yo. An nou gade ministè agrikilti. Batay ou wè Repiblik Dominikèn ap mennen kont nou an, repons la, se pa joure Repiblik Dominikèn anvan. Repons la se òganize lakay ou. Ò, yonn nan kote pou òganize lakay ou, paske ou gen depandans pa rapò a li a, se nan manje a. Ò, pou ta fè sa kounye a, gon envestisman pou ta fè, kore bay kanal la, fè envestisman pa sèlman nan Nòdès, men nan agrikilti a, ki pou pèmèt ke kounye a, ou rive bay yon repons, e pandan w ap bay repons. Ou konnen se ke nou p ap menm ka pale de tan nòmal la, nou nan yon tan ki eksepsyonèl. Ni prezidan ni premye minis la, yo soti nan yon akò politik. Si se yon akò politik, se ke sa nou te antann ki te pou nan akò a, se chita pou nou chita tout tan pou nou rezoud li. Nou p ap ka rete nan lèt konstitisyon an. Paske pa gen okenn kote nan konstitisyon an ki di ke gen yon konsèy ki gen 9 moun k ap egzèse laprezidans. Kounye a, si w rete nan lespri konstitisyon an, paske w pa mete konstitisyon an vèyez, fò w pran dispozisyon kounye a pou ke chak sa ki fèt yo, ou rapwoche w de konstitisyon an. Mentnan, lè gen konfli a, nou konnen laprezidans li egzèse atravè le kolèj, li la pou asire de stabilite tout enstitisyon yo. Mentnan, laksyon gouvènmantal, li egzèse pa le premye minis e lè manm de son kabinè, le kabinè ministeryèl. Kounye a la, si gen yon pwoblèm ki poze an tèm de sekirite, li konsène ni prezidan an, ni premye minis la. Lè m di prezidan, kolèj la. E la, kòm yo vin entegre lè fòs ame nan bay sekirite nan peyi a, paske avan sa e pa t konsa, se lapolis ki te responsab sa. Kounye a, lè fòs ame, se laprezidans. Epi lapolis la, de sètèn mezi, se ministè jistis, premye minis nan CSPN, eksetera. Mentnan, kan on parle de sécurité nationale, ou nan bagay deta. Bagay deta mande ke lè responsab deta nan pli wo nivo chita e rezoud li. E kesyon sa a, se serenite a ki manke, sajès la ki manke. Paske se pou moman kounye a pou n ap montre ponyèt. Ki nèg ki gen pi gwo ponyèt pase lòt, ki nèg ki gen pi gwo bibit pase lòt. Se moman kounye a nan tèt frèt kounye a pou nou bay repons a yon seri de bagay. E lè kounye a, monchè m pa ka di w kiyès ki pou fè premye pa. M ta ka di, moun ta di pou fè premye pa se ta va laprezidans, paske se yo ki yo nan pi wo nivo, ki ta rele premye minis, rele manm gouvènman, vwala, men ki pwoblèm ki genyen, kisa n dwe fè, e sa k genyen ki pwoblèm yo, an nou aplani yo. Ò, lè se lèt w ap voye, ou deja montre ou distan. Ou pa nan voye lèt pou w ap di men ki minis ki pou chanje, gon konsèy dè minis ki pou fèt, nou evalye bagay, nou poze pwoblèm yo. Si jounalis menm jan kon ou ki fouye, jounalis sa yo ki la fouye, nan chèche konn sa k poze ladann nan, nan chèche konnen, men nou pa ka etale konfli sa o gran jou. Imaj la li vin bay la, se ke moun k ap goumen, k ap kreye ensekirite yo, yo vin o nivo leta pa gen kowòdinasyon, pa gen lòd ki ka mete, donk y ap foure pye yo kounye a pou yo fè sa yo vle. E se sa k rive la, ou wè se yon ekstansyon k ap fèt. Donk nèg yo de Lestè, yo fin fè bagay Pon Sonde, yo rantre Lestè, genyen Akayè, gon seri de lòt zòn k ap fèt, paske yo wè ke nan pli wo nivo leta, pa genyen kowòdinasyon. E lòt pwoblèm ki genyen, direktè lapolis avèk chèf fòs ame a, se kòmsi ta di se yon moun ki kanpe, chak moun kenbe yon men, enpi y ap tire yo, yo pa konn kote pou yo fè. Pandan w fin pale ak premye minis nan yon reyinyon, direktè lapolis la, enpi y nan CPT y pale. Èske se menm lòd la yo resevwa? Oubyen se yon kontwòd yo resevwa? Yo ta dwe fèt ansanm. Lè yo ta dwe fèt ansanm. Lè sa se prezidans lan, premye minis lan, CSPN, ki t ap di direktè lapolis la avèk kòmandan fòs ame a, men ki sa k gen pou fèt kounye a. Nan sans sa, kòman w wè avni yo? Ou wè si sa kontinye la, avni tou le 2 antite yo, mwen pou mwen, se yon bagay k ap sonm. Paske sa k ap pase, peyi a pa kanpe. Pandan pwoblèm sa ap pase, sitiyasyon ap agrave la, ou pa pote solisyon a li a, popilasyon la pa gen yon lè k rive l ap tounen reyaji. Paske jodi a, m te pale de sekirite sèlman, men sekirite a lye tou a kesyon sa, moun k ap viv nan tant yo, moun ki deplase yo. Gon bann moun Okap la, se Pòtoprens yo soti. E de moun ki gen difikilte. Lavi ekonomik la poko janm reprann. Gon bann kote biznis oblije kraze, nèg ki te prete labank, nèg ki pran kout ponya, eksetera. Lavi a ekonomik la prèske kanpe, li prèske mouri. Donk sa pou fè a, se premye bagay pou fè, se sekirite a pou bay. Yo anonse ensekirite alimantè. Yo di l sa, l ap pi grav menm, oubyen li ka pi grav. Paske toutotan ke Pòtoprens fèmen konsa, moun pa ka antre, manje pa ka antre, sitiyasyon ap pi difisil. Toutotan ke Kabarè, Akayè, Latibonit la ap ladan l, se tout kote sa yo ki sèvi grenye Pòtoprens yo, grenye peyi an tou, ou pa ka rive non sèlman pwodui, men livre pwodui yo. Donk sa l ap gen kòm konsekans tout bouch yo fèt pou yo manje, e manje se moun manje chak jou. Ou ka menm chwazi pa benyen yon jou, men ou pa ka pa manje. Donk sa vle di gen de bagay kounye a fòk yo teni kont de yo, e sekirite a se youn nan premye eleman ki pou asire ke lavi kòmanse reprann e ki pou bay espwa. Ò sa tou rantre nan konsekans. Ou di w ap bay pouvwa 7 fevriye 2026. Antre ou konnen 7 fevriye 2026 gon bann bagay ki pou fèt. Le temps n'est pas élastique. Tout tan gen reta pou pran desizyon yo, l ap aji sou rès tan k ap vini an pa rapò a eleksyon, pa rapò a amannman konstitisyon, eksetera. Ò tout sa yo, preyalab la, premye preyalab la se sekirite a. Ou pa pral gon sekirite total. Ou pa gon sekirite total. Ou pa ka genyen total yon sèl kou nan okenn peyi pa genyen. Menm Ozetazini pa gen sekirite total. Menm Meksik menm chak jou kantite moun k ap mouri. Men omwen gon minimòm ki ka pèmèt ke moun yo ka viv, monte desann, tranzaksyon ka fèt, eksetera. Pandan nou nan pwen sa a, senatè, sou le plan entènasyonal, ki avni ou wè pou peyi sa? Paske gen anpil deklarasyon ki fè konnen klè ke se Etazini oubyen se mesye lòt bò yo k ap dirije peyi Dayiti. Men ki avni pandan ke gen yon divizyon total dan le peyi? Ki avni sou le plan entènasyonal pou Ayiti? Bon, fò n konnen ke jodi a, gen diskou ki fèt pa rapò a Ayiti, men Ayiti pa premye priyorite la kominote entènasyonal. Sa vle di kisa? Priyorite kominote entènasyonal kounye a, si nou swiv sa k ap pase yè an Risi, ke peyi sa yo reyini sou bay BRICS la. Gon lòt monn ki kòmanse ap fòme. Li te toujou la wi, li kòmanse ap òganize. Pa janm gen mond inipolè. Pa kite moun janm repete di nou sa. Pa janm gen mond inipolè. Ka gen youn nan yon moman ki dominan pa rapò a lòt, men lòt la toujou la paske Larisi, Lachin avèk Lèzetazini pa te janm yon sèl kote. Donk yo te toujou ap reziste. Kounye a yo vin jwenn mwayen pou yo reziste e nou wè jan òganizasyon sa ap fèt la. Yo di w konsa, peyi sa yo ki met ansanm nan, PIB yo, richès yo, i pi plis pase G7 yo. Donk sa vle di gon lòt fòm, gon lòt pòl k ap konstwi. Mentnan, batay ann Ikrèn nan, sa k ap mennen an, se nan batay jeyopolitik la li ye. Se a paske Lèzetazini konnen Ikrèn ap genyen yon batay la. Li konnen pa ka genyen lagè. Ou ka bay Ikrèn zam, men e pa militè ameriken k ay goumen kont Larisi. E menm si te goumen kont Larisi, pa gen moun ki ka prevwa sa k ap soti, toule de moun gen zam nikleyè. Kounye a, gon lòt pòl, gen Izrayèl avèk Mwayen Oryan. Etazini, kèlkeswa sitiyasyon, li pito kite Ikrèn nan, l ay sipòte Izrayèl. Twazyèm peyi, Lachin wè prezidan chinwa a mete treyi militè li, li di prepare, li di militè yo prepare yo pou lagè. Yo pral mache sou Taiwan. Ò Taiwan, Etazini di pap lage Taiwan. Ou imajine w gen gè k ap fèt tout kote sa yo la, ou panse se nou ki pral priyorite a? Menm Lèzetazini menm, a lenteryè de Etazini. E m di sa lòtrejou, kèlkeswa moun ki genyen, ki prezidan Etazini la, Ayiti ap pèdan. Si se Kamala ki genyen, se menm politik demokrat la ki genyen la. N a wè rezilta politik demokrat la pa rapò a sitiyasyon peyi Dayiti. Èske w vle di demach Dominique Dupuy, ki se minis afè etranjè jodi a, o nivo entènasyonal pa rapò a sa k ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn, se yon demach an ven? Non, li pa yon demach an ven. Paske lè w gen yon sitiyasyon konsa ki poze, fò w ka denonse l. Listwa retni ke w denonse l, men gade ki reyaksyon ki genyen. Pa gen okenn peyi, jiskaprezan, ki pran janm pran pozisyon ofisyèl pa rapò a trètman yo bay Ayisyen yo an Repiblik Dominikèn. Men yo di nou gen peyi zanmi, wi. Se sa yo di. Zanmi, zanmi an, gen yon otè ki te di sa, yon filozòf, c'est la pratique qui est le critère de la vérité. Se pa nan bouch yon nèg di zanmi w, se gade konpòtman l pou w wè si zanmi w vre. Donk, lè kounye a, y ap di w bagay sa a, se gade kòman yo trete. Y ap pale de dwa de lòm. Sa se vyolasyon sistematik dwa de lòm nan. Yo poko menm bay posiblite pou moun yo ki nan kan depòtasyon, m rele yo kan depòtasyon, pa gen lòt non, ki an Repiblik Dominikèn yo pou yo ba yo posiblite pou gen menm Ayisyen oubyen òganizasyon dwa moun kay gade kòman yo trete yo. Mwen lòtrejou mwen m gen yon doktè m konnen ki te pati al Kanada, al etidye. Kòm kou a te dwe kòmanse an septanm, misye pati 15 oktòb, Kanada voye l tounen, viza valid, yo di lè sesyon an kòmanse la tounen. Yo voye l tounen pa Repiblik Dominikèn, paske pa gen vòl dirèk ak Kanada kounye a. Lè misye tounen, se nan kan depòtasyon yo mete l. Sezi paspò l, sezi bagay, misye fè 4 jou, 5 jou anndan kan depòtasyon anvan yo fè l tounen lakay li nan peyi l, menm si yo bay tout papye l, eksetera. E nou konn, nou wè tou, Repiblik Dominikèn ap depòte moun, se pa parapò a idantite w, se parapò a koulè po w. Paske gen Dominiken menm, yo depòte. Donk, yo pa konn istwa yo, oubyen yo refize konn istwa yo, sa yo rele deni an. Gen de bagay k ap pase lakay yo konnen. Otou de, nan lame dominikèn gen jeneral ki nwa. Nan gouvènman dominiken gen jeneral, gen minis ki nwa. Bon, pa pale de lòt kesyon pwofesyonèl yo. Bò kote pa nou an Ayiti, atravè gouvèneman an, ki dispozisyon ki ta dwe pran pou asiste moun sila yo? Paske se Ayisyen yo ye, fò yo tounen lakay yo. Trè byen. M tande gen yon task force ki fèt. Sa pa sifi. Task force se pou resevwa moun yo, ba yo ti lajan pou yo rantre. E apre? Moun sa yo ki rantre a, y ap al lakay yo. Ki kote y ap resevwa yo? Kòman w ap reyentegre yo? Menm si gen moun ki te la deja, ki yo pa ka fè anyen pou yo, e pa sa k ap vini, men kòman y ap reyentegre yo? E gen nan yo zòn kote yo te rete a, bandi lakay yo. Bravo, se la m ta pral rive. Sa vle di ke moun ki nan lwès yo, an nou pran rejyon metwopolitèn. Kounye a, kòman w ta vle pou yo rantre lakay yo? Paske lè sa yo p ap menm ka ale e vwa, paske moun ki nan zòn sa yo a, se kite y ap kite zòn yo. Donk, moun sa yo a, fò gon mekanis dentegrasyon ki ta fèt pou yo. E ta gen envestisman menm pou mwen an matyè ekonomik, si ka bay moun aktivite pou yo fè biznis, pou yo fè bagay sa yo, ki te ka ede yo, ki te ka pèmèt ke nan premye tan, yo jwenn yon mwayen kounye a pou enstale yo e pou yo ka fè vake a okipasyon yo. Donk pou mwen, resevwa nan fwontyè, pran 3, 4 moun, e pran moun yo, ba yo lajan, epi di yo pran bis, yo mete yo ale, ça ne suffit pas. Paske se de moun ki epanouyi dans la nature, ou pa konn kisa yo pral devni, kisa y ap fè. Dayè, ban m tou ban nou sa, gon bagay m ap viv, m ap pale ak yon direktè lekòl. Fò nou konprann reyalite sa a. Èske nou konnen gen paran ki gen plizyè timoun lekòl la, ki pa ka oblije voye yo lekòl chak jou? Yo altène yo paske pa gen kòb pou bay 4 timoun, 3 timoun pou ay lekòl chak jou. Gen ki fè 3 jou lekòl, gen ki fè 2 jou lekòl. Sitiyasyon sa yo, se pa bagay ki pale, men se konsekans kounye a sitiyasyon ensekirite sa a globalman avèk pwoblèm ki genyen la ke dirijan yo ap goumen antre yo pou de bagay. Si se de bagay kòmsi m ta di w fondamantal, ou te wè te gen divizyon sou li, pa gen pwoblèm, men ou wè se bagay ògèy, se bagay ego, se bagay emosyon, peyi pa jere konsa. Men nou pale de lekòl la, senatè. Antanke yon ansyen eli, se kisa w pwopoze ki ta sipoze fèt pou nou soti nan eta nou ye la? Premye bagay la se antant la. Fò nou konnen ke nòmalman nan tout, e pa nan tout peyi, lò konsèy la te moute, pa t ap janm gen omojeneyite. Paske chak moun yo soti nan yon pati politik diferan, yo pa gen menm enterè. Y ap defann enterè gwoup yo, y ap defann enterè klan yo. Si popilasyon te aksepte konsa, pa gen pwoblèm. Mentnan, dezyèm bagay ki dwe fèt la, pou n fè ekip la, fò n aprann kounye a konnen kisa nou antann sou li, e kisa kounye a ki segondè. Ò, sa nou dwe antann sou li, sekirite a se yon bagay ki pa dwe negosye. Rantre lekòl se bagay ki pa dwe negosye. Lavi ekonomik la se bagay ki pa dwe negosye. Kounye a, odela de tout divèjans ou ka genyen, depi gen bagay sa yo ki sou yon tab, bliye bagay pèsonèl nou. Men si w pa gen kapasite pou transande, pou fè bagay sa, se li k ap kreye pwoblèm nan. E konsekans lan kounye a la, paske lè popilasyon wè chak jou k ap pase, bandi ap rantre sou li, y ap menase l, y ap tiye yo, enben, l ap gen yon lè k rive, i wè pa gen moun k ap di anyen. Oubyen goumen an fè ke bagay yo pran tan pou reyaji, pou bay repons yo ta dwe bay la pou pèmèt yo viv an pè, enben, l ap gen yon lè k rive, kòlè popilasyon an, nou pa konn kote l ka rive.